Depi maten m ap chèche Karanklou nan tout lakou a. Karanklou ap plede mache nan peyi moun yo, pa ta di se nan plenn li te ye Latibonit lè l te Latibonit. Jamè antre isi a. Wè monchè. Sa twòp. Mesye! Mesye kote m ta pral a nèg sa mesye? Kote m ta pral avè l? Oh! Humm pou nèg m konnen m te gen dèyè m mesye nan plenn Latibonit. M gon jan m ri, m souri. Heyy! Nèg yo tonbe wi Karanklin! Karanklin! Dededey! Pitit la pale lang m pa konnen mesye. Ala bagay lè w fè pitit nan peyi etranje mesye. Eyy! M pa regrèt m te fout Karanklin kout pitit sa mesye, gad on bèl pitit. Dan pou son ti gwo trip ap vale ti trip rantre lakay dan pou san ti ti trip vle goum ak gwo trip rantre lakay dan pou san ti gwo trip ap vale ti trip pou san ti ti trip vle goum ak gwo trip. Bon Karanklou, kote w te ye la? Ah, m t al flannen. Ou t al flannen? M ap goumen a dife a la Karanklou. Dife a pa fouti pran Karanklou. Pou w limen dife a pou mwen Karanklou. M pa janm jwenn ou nan lakou a Karanklou. Ah madam monchè ou dwòl anpil ou menm lan. Depi maten m soti mwen mwen m gon grangou kap vale ti trip gwo trip ap vale ti trip la ti trip menm ap goumen ak gwo trip m vini la m konnen map pral jwenn yon bagay sa fè m rantre ak yon espwa konsa wi men m vini la jiskaprezan men dife a mouri anyen poko fèt non ou dwòl anpil wi ou menm madan karanklou. Ou pa tande, e tande e pale l pa pale kreyòl. Ou pa tande m di w depi maten m ap goumen a dife a l pa ka limen la Karanklou. Li pa ka limen? Bon men gen bagay la atè a, e lè fini se pa e pa bagay w ap redi se bon jan bwa krispen bagay yo ye. Si w te sou sa ou t ap wè sa pou fè. Ou t ap wè sa pou fè. Tankou Latibonit ou ye la. Se paske w pa vle, ou pa konnen kòman yo pran swen gason. Si w te konnen kòman yo swen gason ou t ap degaje w fon fason pou w gentan bouyi yon bagay pou vant an. An? Karanklou! Karanklou ban m poze w yon kesyon. Ah, depi avanyè sa nan tèt mwen pou m te poze w kesyon sa pandan w ap pale la. Bon bann sa w achte la Karanklou? Nou gen 12 an nan yon peyi etranje Karanklou, ou toujou konnen se Latibonit ou ye Karanklou. M la m ap pase mizè, m gen 12 an m ap pase mizè nan yon vye bout bwa Karanklou. Se ke nan tete w ap pase m la? Ban m debouche zòrèy an m byen. Bon bòn sa ou achte a Karanklou. E fou a l ye Karanklou? Ya. Ou ale ou vin depi lòt jou ou lage yon bonbòn la Karanklou. Sa m pral fè a bout bòn nan Karanklou? Tann mwen, lòt jou ou pa te fè yon semèn travay, kot kòb la? Ah ok Karanklou. Pa gen Bon, pwoblèm. nou fanm kòman nou ye konsa? M achte bonbòn nan. Ou menm degaje w achte fou a. An si w achte bonbòn nan fò m achte fou a Karanklou? Oh, sa i te ye? Kòman i te e? Kòman l te e? Pa gen pwoblèm nan sa non. M kòmanse fè kontinite. Ok Karanklou. Si se konsa w panse, va te repenser. Kòman i te e? Va te repenser. Kote m ta pral a sa, mesye? Kès ki sa? Enben Karanklou limen dife a mwen non. Oh oh! Rete, rete, gade, gade Karanklou pa ka limen yon brikè. Karanklou konbyen ton gen isit Karanklou? Karanklou menm yon brikè w pa ka limen. Madam, pa chivoke wen tande! M pa fimen sigarèt. Kòman m fè konnen kòman brikè fonksyone? Oh. Mwen menm m fimen sigarèt Karanklou ki fè chak jou m nan dife bwa a mwen menm. E chak jou m limen dife wi Karanklou e 12 an m gen ladann san kontwole tout tan m te fè Latibonit avè w yo non. M pa chita lakay, kòman m fè konnen si w pa fimen? Sa fè sa. Jan m wè don ye la, kòman m fè konnen si w pa fimen? Paran sa avè m non Karanklou. Adje wa. Madam m di w pa chivoke wi. M di w pa chivoke wi. Ah bon, m resi kou a. Ranje kò w Karanklou, ranje kò w. Oh wi, depi aktivite sa yo, kounya m wap travay pou Karanklou. Wap fè kreye aktivite pou manje a kit vit. Konbyen di wap mete nan dife? Oh, rete Karanklou. Konbyen ki valè nou ki la? Mwen menm avèk Karanklin avèk ou menm ki la Karanklou. Rete, sa Karanklou genyen? Apa sa, m poze w yon kesyon ou reponn mwen. Wi, ki konbyen di wap mete nan dife? Kite sa la. Telle est telle la réponse. Konbyen di wap mete nan dife? Karanklin! M konnen ou pa manje anpil. Konbyen diri pou manman w met nan dife? Karanklin, mwen e pou manman w ye wi. Pwogrès la. Al pran lwil la non Karanklin. Kote mete? Karanklin, ay pran lwil la pran. Met ranje kò Karanklin. Moun yo pa konnen lè yon nonm grangou non mesye. Ala de mizè pou gason k ap ret ake fanm ki pa konn enpòtans a vant a yo. Mwen di ala de traka pou gason k ap ret ake fanm ki pa konn enpòtans a vant a yo. W ap toujou nan pwoblèm, grangou ka tchwe w, tout malè ka rive w. Mwen di ala de mizè pou gason k ap ret ake fanm ki pa konn enpòtans a vant a yo. Dlo a konbyen kote di m mete? Gran Klou, li l ap vole sou ou wi Gran Klou, gad on tenten mesye. Ala, e, dlo a konbyen kote di m mete? Diri blan m ap fè Kakou. M te gentan fè sòs pwa a deja, sòs pwa a sou tab la. Abara, e, dlo a konbyen kote di w ap mete? M ap tonbe wi pitit mwen. Dlo a konbyen kote dirèk? Mete, ban m mete Kakou, pa bezwen anpil dlo. Sa bon. Oh, ti dlo sa w mete la a, li pa menm ka bouche yon may trip, pa menm ka plen yon may trip an non. Ou wè bwa a pran anpil. Non, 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 non. Ou wè sa se yon vye ti kal diri l ap kuit. Men, menm yon may trip an, sa pa ka bouche non. Mwen, jodi w abitye ak m. M pa pran sa nan men w non, m pa pran sa nan men w. Jodi w abitye ak m. Fò m met dlo pou bwè Karanklou, dlo pou diri bouyi, dlo pou bwè tout. E pou plen sa dlo, pou m met yon kantite dlo pou m jwenn, pou m bwè lè diri a prèske kreve pou m jwenn dlo pou m bwè. Epi genyen. Men dlo a, men dlo. Karanklin ban m fon ti pase. M ap montre w. Sa pa bagay. Gade Karanklou pran tiyo a, gade, gade, gade. E m pa bwè dlo diri mwen. Oh! Èske m pa bwè dlo diri? M konnen pou ki gen diri la. Oh! Karanklou gen diri pou tout dlo sa la, Karanklou. Kote w pral jwenn diri pou mete nan tout dlo sa? M pa bezwen konnen. Lage diri a ladan pou diri a bouyi. Kan diri a prèske kreve pou m jwenn dlo diri pou m bwè. Ou konnen byen lè diri a koumanse bouyi, lè l ap kreve. Depi grenn diri yo koumanse kreve, fò w reti drese yon plat dlo diri, yon ti plat dlo diri pou mwen, pou m bwè, pou m ka gen fòs a gason an wè m. Epi lè diri a fin kreve kounye a, lè w toufe l, ou drese yon ti bagay pou mwen. Lè w fin drese ti bagay pou mwen, fò w separe grenn diri a kounye a, ou drese yon dezyèm ti plat pou mwen, apre ou drese manje w ban m, pase Karanklin pa manje anpil. Ou wè w ap fè timoun nan, nèg la, ou wè w ap fè timoun nan pè. Ou pa wè, ou pa wè, gade, gade Karanklin. Gade pla menm pou wè. Li pa kite anyen nan pla menm. Ala pitit tchenbe pa. Menm koulè a pla men w li ye la, Karanklou. Wi. Menm koulè. Gade sa, gade sa, gade sa, gade sa. Koulè a pla menm. Menm koulè a pla men w. Gade, gade, Karanklin, Karanklin, Karanklou. Gade bagay la. Menm koulè a pla men w. Gade pla menm. Ranje kò w sou timoun nan, gade. Pitit pa kite anyen nan pla menm non. Menm koulè a pla men w, Karanklou. Menm koulè a pla menm, mey. Ou genlè konnen nan ren w gen pitit sa, Karanklou. Ou panse yon bèl timoun konsa w te ka gen yon bèl pitit konsa, Karanklou? Karanklou! Oh, sa w vle di la pa la, madam? Kout pitit m pran. M pa konnen, Karanklou. Jan w ap pale a, genlè se yon gòlòje w te ban m. Sa ki se gòlòje, Karanklou? Nan ka sa, nan ka sa, madam, ou tèlman tchwe m ak sezisman, vant an m tou plen pou manje sa, menm manje a m pa ka manje. Menm manje a m pa ka manje, vant an m tou plen. Ou plen vant an m yon fwa ak sèl pawòl sa. Enben, Karanklou, si yon fanm te konnen pito te mache ba w kout pitit, ou ta sispann fè defò, Karanklou.